Pandan je w fenk tonbe sou yon bèl ti nana, ou tou apwoche l. Lè w rive sou li, ou mande l pou l akòde w yon minit jis pou w te ka di l yon ti pawòl. Epi boum! Ti fanm sa refize. Li fè stil sou ou. Kèèt! Lè sa w santi w fistre paske w pa t atann ak yon wont konsa. Ebyen frè m kite m di w, ou pa bezwen wont koz se ou menm ki gen tò. Paske yon veritab alfa pap mande yon fi akòde l tan pou l pale avè l. Frè m, ou dwe konnen depi se alfa w ye, ti tan w jwenn nan, se li menm ou gen pou tou kapte atansyon yon fanm pou w ka toujou kontinye pale avè l jiskaske sa w bezwen an pou w ka pran l nan men l. Si se madanm ou, ou vle fanm sa vin madanm ou pou l vin madanm ou, oubyen si se de grenn plim ou vin pran, pou w pran l w ale. Alò mon ami, pou w pa tonbe nan jan de sitiyasyon sa yo ankò, sediksyon wot tansyon vin ba w kèk ti pawòl dapwòch pou w di yon fanm k ap tou pèmèt ou ret nan may fanm sa. Premyeman, si se yon fanm ou te kwaze sou rezo sosyo, jis di l ti pawòl sa. Konsyans mwen tounen yon frèt ki pa sispann kale m. Kote li menm rive fè lespri m pa sispann toumante m. Koz li pa ka tann kilè pou m mande w ki non ou t ap swete bay ak fiti pitit nou yo paske trè byento se ou menm ki pral manman pitit mwen. Frè m, fanm an jeneral renmen nèg ki odas. Grenn ti pawòl dapwòch sila ap fè fanm sa wè w antanke yon vrè alfa e li pi fasil pou fanm sa di w. Kijan w fè konnen m ap manman pitit ou san ke nou poko menm gen yon amitye? Ou menm jis reponn li konsa. M te ka eseye konprann ou wi, men mwen gentan li nan panse ou yo. E m wè o fon de ou menm, w ap di ke m se futur papa pitit ou. Mon ami, èske ou wè kijan yon senp ti pawòl dapwòch sifi pou mennen yon long konvèsasyon ak yon fanm? Jouk ou arive sedwi l? Ha! Ou pa t panse sa? Ebyen frè m, depi se la w ye, depi se sou sediksyon wot tansyon w ye, w ap jwenn solisyon pou tout pwoblèm. Ey Alpha, m ap envite w fè sa kounya, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nan bonm sediksyon wot tansyon ap lage yo. Dezyèm ti pawòl ou ka di yon fanm pou w apwoche l oubyen pou w ouvè yon bèl ti konvèsasyon avè l, pawòl sa, si se yon fanm ou fenk kwaze avè l, ou ka di l li. Oswa si se yon fanm ou gen nimewo l ou potko janm wè anyen pou w di l, ou ka di l li pi rèd. Ti pawòl sa pa lòt. Apa de fè yon nèg pèdi tèt li nan ou ak fason w souri, ki meyè fason ou chame yon moun ankò? Frè m, imajine ou rive sou yon bèl ti manman san l pa t atann pou di l yon jan de pawòl konsa. Ou tou kòmanse antre nan tèt li pou w devye may fanm sa wi. Pou tèlman w ap enpresyone l. Yo, fanm renmen lè yon nèg ap di l sa ke l pa t atann, pou nèg la ka fè kè l palpite. Yo, si w pa ka di fanm nan jan de pawòl sa yo, pa atann w ap rive lwen. Paske, fanm renmen modèl nèg ki gen jan de kalite sa yo. Alò mon ami, sa yo se te de bèl ti pawòl ou ka di yon fi pou w ouvè yon bèl dyalòg avè l oswa pou w apwoche nenpòt fanm li te ye a. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.